konprann ke ou se yon timoun de fami, men timoun de fami yo konn fè sa tou. Wi, men, chéri, j'estime qu'il est encore tôt pour ça. Tôt? Depuis tout ce temps? Non, chérie. Écoute, chéri, ne précipitons pas trop les événements. Ok? Je te promets. Men, a kwa bon fè m trennen? Ou pa sûr de santiman pa m yo, sinon pa w yo pou mwen? Ce n'est pas ça. Men se kisa alò? C'est que. Mwen pa janm nan eta sa. Manyen kè m pou wè jan l ap bat fò. Oh! Oh! M ap pale de kè epi m pran men w m depoze sou fwon m. Se sa m ap di, m konnen kè w pa dur. Ah bon, chez moi. Écoute, j'avais pourtant juré de ne pas retourner sur ma décision. Erezman se pa t yon desizyon, men yon movèz enpresyon. E mwen dispoze pou m fè w bliye l. Non, pas ce soir. Je viens de l'école et je suis fatiguée. Je te rejoins chez toi demain. Promis. Mwen kwè ke lè youn renmen lòt tout bon, fòk li ka satisfè l sou plan sa. Sinon, oh, an palan de sa chouchou, w a konnen lòt jou lè m fin kite w la, m manke al manje yon gato k pa pou mwen. Bagay sa manke tounen mal baby. James, m pa konprann anyen nan sa w ap rakonte m lan. Natirèlman, fòk ou ta vin lakay mwen pou m ta eksplike w sa pi byen. Bon, c'est ce que tu veux? Ok. Mais je vais pas à l'hôtel. Natirèlman, w ap vin lakay mwen epi m ap eksplike w sa pi byen. Chez toi non plus. Men poukisa chouchou ou pa ka vin lakay mwen? Il y a toujours trop de monde chez toi. Ah, pa bezwen fatige w cheri. Depi w ap vin lakay mwen, m ap aranje m pou se mwen menm avèk ou sèlman ki la. Si en arrivant chez toi, j'aperçois la moindre présence, je mets les voiles sans même t'avertir. Ok?